Hello, hello mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm avèk Jezi. Jodi a, mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, mwen pral montre nou kòman mwen kwit diri avèk byè. M ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki pataje, ki kòmante. Mwen di nou yon gran mèsi pou sa. Ann antre nan videyo a, m ap montre nou tout sa ke mwen gen bezwen pou m kapab fè diri avèk byè la. Ok, la mwen pral itilize yon tas diri. Mwen gen yon tas dlo epi yon tas byè. Ok, mwen met sa de kote. Epi la mwen gen peti pwa. Mwen gen lay. Mwen genyen bè. Epi mwen genyen sèl, mwen genyen pwav, mwen genyen jiwòf. Epi la, mwen genyen epis. Nou konnen kijan m fè epis mwen deja. Epis blende. Epi mwen genyen yon kib magi ke m pap itilize tout. Ok, paske m konn sa deja, m pa manje anpil magi. Epi sa yo, mwen kite yo jis pou m ka koupe yo devan nou, paske nou toujou ap mande fanmi poukisa w pa koupe bagay yo devan nou. Nou bezwen wè jan w koupe yo. Ok, jodi a m ap fè sa. Epi la, mwen genyen piman, tomat mwen. Epi la se yon sòs tomat ke yo voye nan yon sachè. Mwen itilize l paske sa m ap fè a mande pou m itilize pat tomat. Mwen pa itilize pat tomat paske li pa bon pou sante, ok. Mwen itilize tomat sa, sa son tomat pur, ok. Ann wè kòman mwen koupe zonyon m avèk pwavon tomat, ok. Epi la mwen genyen piman pike. M pa gen piman vèt, ok, piman m yo mi, mwen itilize l kanmenm. Epi m genyen pèsi pou mwen mete nan diri an. Kounye a la, m ap koupe tomat, zonyon yo pou nou kapab wè jan ke mwen fè l. Nòmalman, m koupe zonyon an avan paske lòt bagay yo gen dlo k ap fè zonyon an chanje koulè. M ap koupe zonyon an an premye. Lè m fin fè l sa, mwen vire l. Epi m mete kouto a. Nòmalman m pa koupe yo twò piti paske se nan diri li prale. Ok, m pa koupe yo twò piti piti. Ok, m espere nou satisfè. La, m fin koupe zonyon an. Kounye a m etire l mete nan bòl. Ok, m fin koupe l. Kounye a la, m ale pou pwavon an. N ap wè ke m pa itilize anpil pwavon, paske moun ki pral manje manje avè m nan pa renmen pwavon. Ok, kounye a m ap prale pou pwavon an, m ap fè menm bagay. Kounye a m vire l, mwen koupe l. M pa koupe pwavon an twò piti tou. Sa pral depan de ou menm. M panse ou ka koupe l gwosè w vle. Kounye a la, mwen ranmase l. Kounye a la, m ale pou tomat mwen an. Ok? M ale pou tomat mwen an. M pa etire grenn yo. Ok? Paske m ap bezwen ji tomat la tou. Kounye a, m koupe l. Mwen itilize anviwon 2 gwo tomat, ok, ki ban m yon valè tomat. Mwen itilize 2 gwo tomat. Kounye a, m gen vyann sa, ok, m gen vyann sa, m detranpe l, mete l bouyi, ou ka itilize nenpòt. Kounye a la chodyè m nan cho, m ap vide lwil. Ok, lè w gade la w ap wè m pa mete anpil lwil. Paske m pa manje tèlman lwil, ok, m manje plis bè. Mete yon ti lwil. Kounye a la, vyann mwen an, kisa m ap fè? M gen yon fouchèt, m ap rache yo byen fen pou m kapab ajoute nan diri m nan. Se sa k fè mwen itilize vyann ki pa gen zo, jis pou fasilite m, pou m ka fè sa m ap fè a pi rapid. Ok? M pa kite chodyè a twò cho pou epis mwen pa sote. Kounye a la, m vide epis la. Kounye a m ap ajoute tomat la. Kounye a m ap pase kiyè la. Kounye a m ap ajoute pwavon an. M m ap ajoute zonyon an. Mwen itilize 2 zonyon ki pa tèlman gwo. Ok? Yo pa tèlman gwo. Kounye a, jan n ap gade la, mwen mete tout bagay yo ansanm, epi mwen brase yo. Kounye a la, kisa m ap fè? Vyann mwen an gentan fin rache. Kounye a la, m ap ajoute vyann nan. Ok, kounye a la m ap brase l. M ap ajoute yon ti pwav, ok, pa twò anpil. Epi m ap ajoute tomat mwen an. Sòs tomat mwen an, mwen ajoute sèl. Mwen brase l. Kounye a la, m ap pike jiwòf nan lay mwen an, paske piman m nan mi, m poko ka ajoute piman kounye a paske m ap plede bwase l. M p ap ajoute piman kounye a paske li kapab pete nan manje a, fè li pike. Mwen itilize piman sèt, men m pa manje piman bagay pike, ok? Kounye a m ap pike jiwòf mwen nan lay lan. Nou konn sa deja, mwen renmen ti lay mwen anpil, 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 anpil. Pandan sa li menm, l ap byen konsonmen la. Kounye a la m ap lave l. Lè m fin lave l, mwen ajoute l. M p ap ajoute anpil magi. Paske m pa yon moun ki manje anpil magi. Mwen manje anpil epis. Nou wè? Men sa m kite nan magi ke mwen genyen an. Ok? Mwen mete yon bout. M p ap itilize anpil magi. Pou vi ke m pral mete dlo, m pral mete dlo avèk byè lan. Kounye a m ap lave pèsi m nan, m pa manje ten, epi m pa wè bagay sa isit pou yo fè manje, se kòmsi bagay pou fè remèd. Kounye a m ap lave piman an avèk tout pèsi m nan pou m mete ladan. M pa retire tèt piman an paske m pa vle pou l pete. Mwen mete piman. Kounye a m ap mare sa. M pa itilize fil mes amours paske pa bliye fil lan kapab sòti nan sa epi tou sa w tande a ou manje. Ok, mwen mare l avèk pwòp pèsi a menm epi mwen ajoute. Ok, tas dlo sa mwen gen an ki son tas dlo tyèd, m ap ajoute l. Ok, mwen ajoute tas dlo tyèd mwen an. Kounye a la, mwen genyen tas byè mwen an, ok, li pa glase, li pa cho, ok, li tyèd. Kounye a m ap vide l. Jan w ap gade la, ou kapab wè, l ap bouyi, m pa konn si n ap byen wè, l ap bouyi, ok. Kounye a la, kisa m ap fè? M ap kouvri l pou l ka fè yon bon bouyi pou m kapab mete diri m nan. Ok, lè m ap met diri an, m ap fè nou wè, paske m pa vle videyo a twò long. Gen moun ki enpasyan pou yo ap gade yon videyo ki dire 20, 25 minit. Ok, ret branche. Ok, mes amours, mwen retounen, ann lave diri a ansanm. Ok, sa a se diri m nan. Manmi. Kounye a m ap pase men. M jete premye dlo a. Kounye a m ba l yon dezyèm. M pase men m ankò. Mwen jete dlo a. Kounye a m pral ba l yon twazyèm dlo. Nan twazyèm dlo a, m pa foure men m, tout moun fè afè yo jan yo renmen, jan yo konnen, ok. Kounye a la, mwen pran l avèk paswa la. Oh. Ou kapab wè, m pran l avèk paswa l. Ok? Kounye a la, m ap kite paswa a la. Epi, m pral goute èske dlo m nan gen sèl, magi, tou sa. Nou kapab wè jan bagay yo ye ladan. Kounye a m ap goute. Mwen tout bagay ok. Kounye a m ap ajoute diri a. Gen moun ki pral di fanmi ou ba diri an twòp dlo. Wi, fò m lave l paske li gen yon pwodui ki konsève l, fò m retire l avan ke m kwit li. Ok? Jan n ap gade a la, nou ka wè diri an rete sou tèt dlo an, sa vle di dlo a pran pou li. Epi l still kontinye ap bouyi, li pa kanpe paske dlo m nan te byen bouyi avan ke mwen mete diri m nan. Ok, ou kapab fè yon lòt bagay ankò si toutfwa diri an pa pase sou tèt dlo an, ou kapab mete kiyè an. Ok, depi w wè kiyè a kanpe konsa, sa vle di dlo diri w lan pa twòp, li nòmal. Ok, kounye a m ap pase kiyè ladan l. M p ap ban nou manti, bagay sa tèlman ap degaje yon odè. Bagay serye. Kounye a la, m ap ajoute bè mwen an. Gen moun, se lè yo pral toufe l. Konsa tou gen moun ki mete l depi lè y ap fri. Mwen menm, depi m fin mete diri m, m chwazi mete bè. Ok? Se konsa m fè l. Kounye a la, kisa m ap fè? M ap kouvri l pou l bouyi. Kounye a, sa se dlo vyann mwen an. Lè mwen t ap bouyi vyann nan, m pa te kòmsi vide dlo ladan, mwen jis kite l bouyi avèk asid la. Kounye a la, m ap ajoute dlo vyann mwen an sou li. Ok? Kounye a, m ap pase kiyè a. Ok? Ok? Jan w ap gade la, sa se diri an. Ok? Diri an ban m yon odè ki di manje, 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 tèlman li santi bon. Ok? Kounye a la, m ap kite dlo a kòmanse seche epi m pral vide peti pwa ladan l. Peti pwa, kisa m fè ladan l? M pa fè anyen ladan l, mwen jis rense l paske m toujou renmen etire dlo kòmsi ki konsève l la. Mwen jis rense l epi m koule l. E sa e peti pwa m nan. Mwen ajoute l. Pa bliye pwa sa, li tou kwit. Ou pa bezwen fri, mete bouyi, patati patata. Ok? Kounye a m pase kiyè a. Ok? M pase kiyè a. M pa etire piman paske li pa pete, li pa, tèt lan pa sòti. M kite l kwit avè l, apre sa m a retire l. Ok? La, m fin mete peti pwa, kisa m fè? Mwen kouvri l, m desann dife a. Hey mes amours, jan n ap gade la, sa se rezilta diri m nan. N ap gade la, diri an vrèman bèl, li santi bon, li gou. Mwen jis dekore l avèk yon bout poul, ok? Men diri an, si toutfwa ou Ayiti, ou kapab fè l avèk diri chela. Mwen konn abitye achte yon diri jòn isit ki gon bon gou. Jodi a m al dèyè l nan makèt, m pa jwenn li, mwen fè l avèk diri blan. Se pou premyè fwa mwen fè l avèk diri blan, men li ban m rezilta nòmal la, ok? Men kòman diri m nan sòti, sa se pa nou mwen retire pou nou. Epi m gen yon ti ji grenadya bò kote l, distrè nou. Si n te renmen diri an, bay yon like, abòne, kòmante epi pataje l pou mwen silvouplè. M renmen nou anpil. M pa ka tann pou m al manje diri an, nou wè menm pale m pa ka tann pale, ok? M ale, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye tout moun, m renmen nou anpil. Ciao. Mouah.